Gad on erè m fè mesye. Bagay sa pa t monte nan lespri m ditou. Se aprè Ti Cholin fin deklare m kesyon bagay 14 fevriye a, mwen reyalize efektivman ke Cholin se pitit mwen. Paske mwen sonje jou sa vrèman, jou 14 fevriye sa mwen te nan restoran, m t ap bwè, m t ap fete, kè m te kontan. Sitou lè demwazèl sa te vin antre nan restoran, nou te kòmanse pale, nou pase yon bon tan ansanm, jiskaske nou te vin deside al fè sa n te fè a. Epi, gade, aprè, demwazèl la vin kote m nan lopital la, men fason l te abòde m nan, m pa t ap janm ka konprann si se te li. Epoutan, se te li menm vre wi. Jis arive, li vin pase yon pakèt tan lakay mwen, m ap viv avèk pitit mwen anndan lakay mwen, mwen pa janm konn si se li menm. Men kounye a, gade sa k rive. E timoun nan se timoun mwen l ye vre, m pa ka kite l deyò. M oblije pran Cholin kanmenm wi. Gad nan kisa m tonbe non mezanmi. Gade m pase tout yon nwit menm dòmi pa ka pran m. Tèlman m ap panse a yon sèl bagay. Paske m ap raple m vrèman lè Ti Cholin ansent lan, nou te ansanm. Men Ti Cholin te pete yon sèl diskisyon avè m sou pretèks ke m pa t ap travay e ke m p ap ka okipe pitit li, l ale jwenn dòk la. Epi, Cholin li menm li fèk kay dòk la. Mwen menm, mwen te panse ke se manti Ti Cholin t ap ban mwen dans un premier temps. Paske, m di si pitit la te pou mwen, donk Ti Cholin pa t ap leve pati kite m. Epi, se aprè, lè Ti Cholin vin pete diskisyon avèk dòk la, Ti Cholin vin chache m, li di m Plezidò, Cholin ap oblije grandi ansanm avè w paske sesi, paske sela. Mwen menm menm ki te gentan kwè gen posiblite pou Cholin se pitit mwen, mwen byen kontan. Mwen repran Ti Cholin, nou retounen ansanm. Epi gade sa k vin rive. Adyewo, lè pwovèb la di lè ti poul bat kò l se malfini k nan bounda l la, se pa manti vre non. Gad nan kisa m met tèt mwen. Kounye a m pa konn si pou m fè agoch, m pa konn si pou m fè adwat. Plezidan yon bò, dòk la yon lòt bò, Cholin nan mitan, mwen menm m kanpe rèd. Kounye a, sa k te voye m al fè yon bagay konsa? Mwen te ansanm a Plezidò byen pwòp, byenke m pa t janm vle al abite nan kay a Plezidò, paske Plezidò se yon gwo papa parese li pa t janm vle chache travay, sa fè ke gon seri de responsablite mwen te toujou twouve ke Plezidò p ap ka pran pou mwen. Men mwen te renmen Plezidò, e Plezidò tou te renmen m anpil. Sepandan, mwen pa t janm te ka konte sou Plezidò vrèman. Se ki fè ke yon 14 fevriye, mwen menm mwen te atann ke Plezidò t ap mennen m al manje chokola. Epi, m pa konn si se paske l pa gen mwayen, men sa pa t enterese m paske tout sa k te nan tèt mwen se al manje chokola. Epi, kòm li pa envite m, mwen menm mwen leve m abiye m byen bwòdè, mwen pran lari pou mwen. Epi, se pandan m ap pase bò yon restoran, lide m di m antre la non. Lè m fin antre, depi nan pa pòt la, je m brake sou dòk la ki chita sou yon tab pou kò l. Ta sanble lè sa se travay li t ap sot travay, li pase nan restoran pou l enjoy li un peu. Kòm madanm ni pa t ann Ayiti, daprè sa m te vin konnen aprè. Epi, nou fè yon bon ti tan ap pale, epi sa w tande a, pawòl pran chèn, epi menm swa a menm tout bagay fèt. Epi men orijin Cholin. Enben se menm aksyon sa ki fè kounya la m tonbe nan sa w wè m tonbe la a. Epi tou, se devèn ki nan bounda m konsa wi, paske m te gentan fè yon gwo kout gidon pou m pa t tonbe nan sa m tonbe la a. M fè yon jan kanmenm pou m te fè Cholin al leve lakay papa l, san ke menm papa l pa konnen si se te pitit li. Men sepandan, m te prevwa pou m t al deklare l sa pi devan. Men, lè madanm ni deside vin antre nan peyi a, kounye a deblozay pete ant li menm avèk madanm ni, kounye a mwen menm mwen vin pa ka ret nan kay la ankò. Epi pou wè sa, se nan vye jalouzi sal mwen wi. Men ou konnen, se fanm mwen ye, gen de bagay kè m pa t ap janm ka sipòte fasilman konsa. Men poutan si m te konnen, lè madanm ni te rantre a, mwen menm mwen te rale kò m, ba l fè 2 semèn l ap fè a, epi apre sa m ta retounen pèzibleman. Men se pa janm sa k te nan tèt mwen, malerezman pou mwen. Kounye a menm m pa t gen lòt chwa. te retounen al jwenn Plezidò. Gras a Plezidò vrèman, mwen te arive ka rete avèk Cholin yon kote ke m te santi nou te plizoumwen an sekirite. Paske kisa bagay la ye egzakteman? Se vre m te renmen dòk la, men m konnen dòk la pa t renmen m vrèman paske l te gen madanm ni deja. Moun ki renmen m tout bon an, se Plezidò l rele. Se sa k fè m te toujou swete ke se a Plezidò pou m te fè vi m. Men malerezman, Plezidò pa t janm gen mwayen nan men l. Epi tou, lè pwoblèm sa vin rive m ansanm a dòk la, m te oblije chache chemen lakay papa pitit mwen. Tout sa, se konsekans neglijans Plezidò avèk pye lejè m tou. Paske m pa ka blame youn pou m pa blame tèt mwen. Men si Plezidò li menm se te yon moun ki te responsab vrèman, si se te yon gason ki te renmen travay, sa pa t ap janm rive. Jou 14 fevriye sa a, se avè l mwen t ap sòti. Kidonk, si m ta gen pou m ansent, se pou Plezidò m t ap ansent. Oh, Ti Choulin, kòman w ye la? M pa konprann vizaj ou jodi a menm non, sa k pase menm, ou gon pwoblèm, di m non. Pale avè m non, pitit. Plezidò kite kay la wi, Sizèn. Plezidò nèg ki renmen m anpil la, li kite kay la wi. Sizèn, se di pou m ta di w sa m ap travèse la wi. Sizèn, te kwè nou rankontre avèk itilite. Avèk dòk la bap pou bap epi Plezidò vin parèt pandan m ap pale ansanm avèk yo. Epi arive yon moman, m pa konn kilè bouch mwen chape. M al di, m al di dòk la, Chole se pitit li devan Plezidò. Plezidò revòlte. Plezidò tou kite kay la. Epi sa k pi rèd la, dòk la di fò l pran Chole kanmenm. Plezidò menm di li p ap bay Chole, men sepandan li p ap ret avè m. Epi w konnen tout sa k te pase m avèk dòk la, dòk la pa bezwen m. Sa vle di, yo tou de ap goumen pou Chole. Men kounye a yo youn pa bezwen m. M pa konn kisa pou m fè. Enben Ti Choline, franchman, m pa wè poukisa w ap kriye a la non. Ou se yon fanm ki chanseuse. Yo tou de vle Chole. Enben ki pwoblèm ou gen a sa? W ap fè tou de okipe Chole? Oh oh! Met fanm sou w tande Ti Choline.